Nan segman sa, nou pral kòmanse avèk sijè ke nou ki pase nan semèn sa ki sot pase la, konsènan enjonksyon ke jij la mete sou kesyon de moun Biden yo, paske sa k ap fèt, sa nan nouvèl anpil, gen anpil moun nan moun yo ki ap arete a, se moun Biden yo, ke moun yo bezwen, yo sijere, nou te fè yon pwogram sou sa, ke moun yo ale chanje estati yo sou parole Biden, oubyen pou y al aplike pou TPS, oubyen al aplike pou yon lòt fòm de sponsorship relief. Epi lè moun yo rive nan tribinal, jij yo ba yo randevou, yo fè sa yo te sipoze fè a, epi lè y ap soti, ICE mete men nan men yo. So, Kojo, ou fè eksperyans sa ou menm ou nan imigrasyon. Kòman ou wè bagay sa a ka afekte kominote a? Bon, m panse ke desizyon jij ki pran enjonksyon pou yo stop arete moun yo devan tribinal, sa se yon bagay trè pozitif. Trè, trè pozitif. M panse ke li kapab bay opòtinite moun yo pou yo kapab sòti pou fè sa yo ta dwe fè dans le cadre pou yo chanje estati yo. Estati yo. Bon, donk, sa se yon bagay trè pozitif e m ta ankouraje moun yo pou yo vrèman, pou yo fè sa yo ta dwe fè. E yo pa trennen. Si yo gen anvi rete nan peyi a, fò yo pa trennen pou yo chèche lòt opsyon, lòt altènativ. Donk, c'est un peu ça. Menm si mwen menm, m konnen ke pou moun ki gen TPS la, bon, yo deja nan peyi a pandan trè lontan, e m kwè ke jan sitiyasyon Ayiti ye a, li trè difisil pou moun yo retounen, men m ap di l toujou, m kontinye di li, m panse ke sa, si vrèman administrasyon an, li vle pou moun yo retounen an Ayiti, c'est une manne pour Haïti. C'est une grâce pour Haïti dans le sens que, bon, voilà, tout moun sa ki vini fè eksperyans Ozetazini, retounen, mantalite yo chanje, façon de voir les choses ont changé, yo gen atitid yo chanje, yo gen nouvèl konpetans. Si tout sa antre an Ayiti, menm gang yo, bon, menm si yo gen, kèlke pa, gen yon gwo chanjman k ap fèt an Ayiti, m panse. Men fò m di w, an menm tan tou, m fè yon eksperyans nan bagay ke m ap gade nan YouTube oubyen nan TikTok. E m vin aprann ke ces derniers temps, moun yo ki anndan Ayiti a, gen yon opinyon diferan de dyaspora ki yon ti jan pi pozitif ke te ye dans le passé. Èske ou menm, daprè ou menm, ou panse bagay jan n ap pale, Kojo mansyone ke se yon opòtinite ta ka ye pou Ayiti si moun sa yo ta va tounen an Ayiti. Men Ayisyen pa wè bagay la konsa, non? Ayisyen pa wè l konsa paske sitou lè nou rantre an Ayiti, lè dyaspora rantre an Ayiti, yo toujou di w ke ou chanje koulè, ou pi bèl, ou rann ou santi ou pi byen pòtan ke yo menm ki an Ayiti a. Li ta toujou bon ke TPS la, Biden nan, ke yo ka legalize yo, ba moun yo opòtinite ke yo ka antre fasil an Ayiti. Yo ka antre, soti, rantre, tounen. Pa gen tounen pou Ayiti, moun sa. Si yo pa moun sa yo estati legal yo isi, pa gen moun sa k ap tounen an Ayiti. Eben, m ap di w, nou menm, se prèske nan menm sitiyasyon nou te pase. Non, si sitiyasyon menteni, sitiyasyon de sekirite, avèk se gang yo, oubyen, wi, se gang yo. Si sitiyasyon rete menm jan, pa gen moun ki ta swete retounen an Ayiti. Mais je crois aussi que ça peut être une force si moun yo vrèman yo oblije retounen an Ayiti, li kapab yon fòs, paske moun dos au mur, y ap pran aksyon kanmenm. On a vu ça dans... M pa wè sa non, m pa wè sa non, m pa wè, an nou di enjonksyon jij la mete kounye a la, ta soti pèmanan, ta di konsa, ok, ba moun yo chans pou yo chanje estati yo, jiskaske endefinitivman fò yo chanje estati yo. Moun yo p ap tounen Ayiti. Non, yo, menm si gang nan rezoud. Epi yo pa, non, non, kòman, non. Non, moun yo p ap tounen an Ayiti. M pa dakò avè w. Men yo ka fè vwayaj antre soti an Ayiti. Non, gen anpil moun, anpil moun, menm nan moun ki nan, ni TPS, ni Biden, ni Biden, e ni menm moun ki te la avan tou sa yo, gen anpil Ayisyen ki ta swete retounen an Ayiti. Wi, m panse gen anpil Ayisyen ki ta swete tounen an Ayiti, men m pa wè moun sa yo se nan kategori moun Biden yo. M wè se moun ki te deja nan dyaspora, ki gon bon ti tan nan dyaspora, ki sye nan dyaspora, ki pase mizè nan dyaspora, ki rive nan pozisyon kounye a la, ki ta renmen tounen Ayiti. Men moun yo ki fèk rantre la, ki debake antre nan bagay Biden nan, alò, regretableman, m pa. Ou panse yo p ap tounen? Pandan se tan ke m ka di w ke m konnen gen moun, malgre sitiyasyon konsa an Ayiti, ki antre nan pwogram Biden nan, ki volontèman retounen an Ayiti. Wi, wi, well, a tout règ gen yon eksèpsyon, byen si. Men mwen menm, daprè sa m wè, majorite moun yo, m pa kwè ke yo anvi tounen. Yo ap tounen. Bon. Bon, e tou sa, se yon kesyon de, bon, kòman le pays se transforme. Sa k ap fèt andan Ayiti. E èske gen yon mekanism, yon vwa ke moun yo wè ke ki kapab pòte yon chanjman nan peyi a? Bon, Kodjo, ou pran deba a, menm kote nou te kite deba a deja. Paske se pi gwo tèt fè mal ki genyen isi, paske depi ou pale de sa k ap fèt an Ayiti, pa gen anyen k ap fèt an Ayiti. Non, ou pa di sa. Kisa? Ban m yon egzanp de kisa k ap fèt an Ayiti an vèti de sitiyasyon imigrasyon an Ayiti. Non, bon, ok, se pa sitiyasyon imigrasyon, non. Bon, lè nou pale de sitiyasyon an Ayiti a, sètadi ke si gon pwogram ki t ap fèt an Ayiti kounye a la, ki ta fè l ba yo fasil pou imigran yo retounen an Ayiti, li t ap fèt. Men pa gen anyen k ap fèt. Nou pale de sa nan dènye pwogram nan. Jiska prezan, mwen menm, m poko ka. Men, ekout, Ayiti, bon, paske moun ki abitye manje bagay enpòte, yo gen pwoblèm. Men, daprè sa, enfòmasyon m te resevwa, m te pale avèk kèk moun lòt jou, yo di m ke Ayiti, bon, yo manje lokal, yo manje tou sa ke manje a la. Ok, manje lokal yo la. Epi moun yo, yo pa pòte pi mal pase sa. Donk, il y a possibilité de construire sur ça et qui va permettre une modernisation endogène ki sòti nan peyi a li menm. Kodjo, manje lokal yo toujou la. Menm lè ou wè nou isi, n ap travay, n ap manje, nou ka achte manje jan nou vle, se toujou yon pi bon plezi lè ou wè nou rantre Ayiti, n al lakay nou, nou pale de ti manje lakay la yo fè pou nou nan chodyè, nan recho. So, nou toujou renmen manje lokal la. Sa vle di, moun ki isi yo, si yo gen opòtinite pou yo ka retounen lakay nou, n al nan vakans, menm si se nan vakans n ale, nou retounen ankò vin travay, men ekonomi an, lajan an ap toujou ka resikile an Ayiti ankò. L ap toujou ka sipòte ekonomi an. Ou ka deside se isi ou vle rete. Non, alò, lòt moun nan ka deside, ok, sa bagay la chanje, men l ap rete. Lè ou pale ekonomi an, ekonomi ki baze sur l'extérieur. Se ekonomi sa w ap pale. Bagay ki moun yo enpòte, bagay ki sòti Non, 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 m ap pale de transfè. Alors que moi, je suis en train de te dire que nou ta dwe baze ekonomi a sur resous ki la, resous nasyonal ki lokal ki la. Et en ce moment-là, bon, des filières ki ta dwe devlope. Si nou pran toute la zone du Nord, Okap, Gran Rivyè, pou ale Limonad, tout kote sa yo. Bon, j'ai vu, hein, et il y a une très grande végétation qui est là. M te wè nan vidéo. Grande végétation. Il faut maintenant que sur le plan départemental, que les gens cherchent à former des mouvements autonomes pour rendre autonomes les départements, comme on a parlé à un moment donné. Donc, c'est comme ça qu'il faut voir la chose. Et je pense que Haïti peut faire ça. Haïti peut faire ça. Il faut que des gens qui se, bon, il faut que les gens oublient un tout petit peu. Di, non, il faut que les gens qui dirigent. Oui, oui, non, il faut que les gens oublient un tout petit peu et Port-au-Prince et que, par exemple, les départements commencent à se prendre en charge et que des velléités sortent. Où on ne peut pas voir le pouvoir central seulement. Parce que dans la situation actuelle, il y a un petit chaos au niveau central. Il faut que les départements se forment, se structurent, s'organisent pour prendre une bonne dose de pouvoir. Paske se sa k ap pase an Ayiti kounye a, paske sa k rive, Pòtoprens tèlman santralize ke menm lè an deyò de Pòtoprens, lavi kontinye. Paske Pòtoprens tèlman paralize, li paralize peyi a nan yon sans. Men deba tounen sou menm sijè a, Kodio. Moun yo k ap òganize a, yo pa la, m pa konnen si se, alò, mwen menm gon seri de tèm, m pè di yo, paske m pa vle ensilte moun, paske moun yo, gen moun, sitou Ayisyen pa renmen tande mo sa yo rele enkonpetans. Moun yo pa renmen tande bagay sa, moun yo pa renmen tande mo movèz fwa. Paske lè w ap gade, gon seri de bèl videyo nou gade la a, anvan, pandan semèn nan ki pèmèt nou vin fè diskisyon sa a, bèl videyo. M ap mete de twa nan link nan videyo sa a, w ap gade Agrobaz, Agrobaz se yon mèt fenomenal ki fè yon bon travay, epi genyen Jeanty ki fè bèl videyo de Ayiti, ki montre yon Ayiti ke anpil moun pa konnen. Men, la kesyon se, kote moun yo ki dirijan yo? Kote, pa egzanp, sa nou pale de TPS la, sa nou pale de pwogram Biden nan, ou pa tande anyen, menm nan TikTok, menm nan Facebook, menm nan YouTube, anyen de gouvènman Ayiti a ki ta va di moun yo, pran pasyans, men sa k ap fèt. Ou pa konprann sa m ap di w? Wi, wi, paske se sa m ap di w, vwa, nou pa gen vwa, nou pa gen reprezantan. Mwen m panse, m ap retounen sou sa ankò, ke si yo legalize Biden, TPS, moun yo gen opòtinite pou yo retounen vwayaje, antre soti nan peyi a ankò, l ap soulaje nou ankò. L ap libere peyi a, l ap libere moun yo ki ka gen yon chwa ke yo ka fè, ok, m ap tounen nan peyi m, men pou de twa zan m ap monte desann toujou, m ap rete fè ti travay, m ap akimile yon ti kòb, m ap ede ekonomi an. Paske pa gen Ayisyen ki pa anvi tounen lakay. Nou tout anvi tounen lakay. Men nou ta renmen tounen lakay nan sekirite, nou ta renmen tounen lakay ak yon ti kòb nan men tou, oubyen pandan nou la, n ap òganize, n ap konstwi, n ap devlope, n ap achte tèren, n ap sipòte moun ki lakay. Ou konprann? Donk tout sa enpòtan. Konsa pwodui lokal yo va remonte. Men si nou bloke, pa gen transpòtasyon menm jan pa toujou bloke, ke yo fè Biden. Moun yo nan kè sote toujou, yo pa konn si yo pral depòte yo, si yo pap depòte yo. Se yon jwèt timoun k ap jwe. Fòk nou gen, ou wè, dans le cas où le pouvoir central n'existe pas, faut que des groupes de moun, n ap di l ankò, nan depatman, fòk des groupes de moun s'organisent pour proposer des plans de modernisation locale. Paske kèlkefwa osi, n ap pale anlè. Nou pale anlè, di bon, wi, fò moun yo pran otonomi. Kisa li ye? Ou di des groupes de moun. Bon, m ap ba w dènye mo nan deba sa a pou esplike de kòman ou imajine w. Des groupes de moun, des groupes de moun qui ont une confiance en l'avenir de Haïti. Paske anpil moun di ke, oh, Haïti foutu. Non, m pa pale w sa, m ap pale w òganizasyon sa. Kòman ou wè yon gwoup de moun ka òganize yo pou yo ka pran wòl sa? E n ap fè sa pou nou fèmen deba a sou sijè sa. Wi, bon, pour moi, d'abord, il faut que nous ayons une certaine vision. Une vision pour Haïti. Et cette vision-là, à mon sens, il faut le prendre dans le sens du bien-être de la population. Et donc, kisa k ap fè bien-être moun Ayiti? Kèlkefwa, se pa gen kòb, men gen anpil lòt bagay ki, premyèman, c'est le numéro 1, c'est le développement humain. Hein? Mennen moun yo pou yo aprann, apprentissage de toutes sortes de choses, kalite bagay, e pa lekòl kòm n ap pale la. Apprentissage de bagay ki itil pou peyi a. Donk, oubyen pou zòn nan. Donk, premyèman, développement humain, le capital humain, e mete yon pwogram byen serye là-dessus, en termes de vision. Paske depi moun yo byen fòme, en principe, il y a un mouvement de transformation qui commence. Et ça, c'est youn, capital humain. Après ça, c'est la production, production agricole. Et parce que il faut que les gens aient la souveraineté alimentaire, pour que moun yo manje sa yo pwodui. e pwodiksyon yo, jiska prezan, elle n'est pas encadrée. Donk, gwoup de moun dont m ap pale a, ça peut commencer quelque part. Moi, je vois un peu le Nord, ça peut commencer là, epi pou yo reflechi nan ki kalite e kòman e mettre en place yon agrikilti ki baze sur l'agroécologie. Et pas des productions de grande surface industrielle, non, on n'est pas dans ça. Donc, il y a ça. Et puis, bon, maintenant, normalement, si la production agricole commence à s'organiser, en principe, la santé, la promotion de la santé, ça doit sortir dans la production agricole la. Donc, un programme comme ça, et avec des gens qui commencent, je crois que on peut avancer. Ebyen, espérons que nan pwochèn fwa ke na gen plis pou nou pale de sitiyasyon sa a, paske gen yon koneksyon dirèkteman antre sa k pase nan TPS la kounye a la avèk pwosperite Ayiti. M ta swete ke desizyon sa ki pran la a pa fè Ayiti tounen an reta, paske nou pa nan pozisyon pou nou tounen an reta ankò.